Bonjou, bonswa, sa depan de lè wap gade videyo sa, pa bliye ou sou Atmax Family Media. Jodi a nou pote yon moso pawoli pou ou, kijan ou dwe chwazi yon moun ke ou pral fè fwaye ansanm avèl. Pa bliye ou menm kap gade nou pou premye fwa, abòne ansanm avèk paj la e chanèl YouTube la Atmax Family Media, se youn nan meyè fason ou kapab sipòte nou. Jèm paj la, kite yon kòmantè pou nou e pataje l avèk detwa zanmi w, fanmi w. Konsa, Bondye va beni w paske w ap ede nou grandi. Chak kòmantè ap ede nou fè travay la pi byen. Ke Bondye beni w. Zanmi m, jodi a m vin di w, anpil fwa nou menm jèn nou souvan echwe paske nan chwa n ap fè yo, nou pa pran san nou pou nou fè yo. Nou souvan di moun pa fè chwa pou moun. Wi, moun pa fè chwa pou moun, se vre. Men nou menm lè n ap chwazi tou, fò n konn kijan pou n chwazi. Ou gen dwa pase moman a nenpòt moun ke w vle. Ou gen dwa chwazi nenpòt moun ke w vle, ou santi w renmen l. Men pa bliye, moun ke w pral fè vi w ansanm avèk li a, moun ou pral pase tout tan w nan fwaye ansanm avèk li, chwazi yon moun ki kapab pran responsabilite fanmiy lan. Chwazi yon moun ki gen karaktè. Chwazi yon moun ki pap lage w nan wout. Chwazi yon moun ke w ka fè konfyans a 100 pou 100. Chwazi yon moun k ap ka bay pitit ou yon bon edikasyon. Yon moun k ap toujou la pou ou. Yon moun kit andan, kit deyò, se menm amou an. Chwazi yon moun ki p ap vin di w lè w prezante l yon pitit ki pral di w konsa ke se pa pou li. Chwazi yon moun tou ki p ap ba w kout pitit. Chwazi yon moun ki gen krent pou Bondye. Chwazi yon moun reyèlman nan bon kou move moman k ap la pou ou. Yon moun k ap santi l fyè lè l bò kote w. Yon moun ki p ap pataje w ak pèsòn. Yon moun k ap santi l gen fòs lè w la. Yon moun ki prè a fè sakrifis pou fanmiy li. Yon moun tou ki p ap nye sakrifis ou yo. Yon moun ki pa pral trayi w. Yon moun, kit bon, kit move moman, k ap toujou gen menm amou an. Ke Bondye beni w.